Kòman nou ye mezanmi, sa k ap fèt? Nou konn bagay yo deja, jan m te anonse nou. M pa kache di nou nèg vanyan sa, misye ale, misye te reprezante sant kèlkeswa kote misye ye a, misye te reprezante Ayiti. Nou menm tou kèlkeswa kote nou ye a, m pa kache di w, si w pa Ayiti a sou nou, w ap wè l nan bout pantalon nou. Si w pa wè l nan bout pantalon nou, w ap wè l nan tenis nou. Epi ou ka wè l nan tèt nou, kèlkeswa kote nou ye a. Nou di kouraj avèk tout fanmi, fanatik Mikaben. Misye se te moun misye te ye, tande, misye moun tout moun. E pa bliye, e konsa mayo pa l la prezante. Ann al gade ansanm avè m, PDG wa Wad Simado Production, Bagay Papa Pascal. Pa bliye ekri pou mayo pa w la nan plis 55 45 98 13 14 98. Nenpòt koulè w bezwen an. Se pa bagay achte mayo plake non, se bagay fabrike ki la, ok. Anpil love pou nou. N ap pale, kèlkeswa, si timoun nan fèt jodi a, nou fè mayo pou li. M pa menm bezwen di w ankò. Anpil love pou nou. N ap pale, tande. Se te sa k la Will, depi nan lakou Brezil. Nan mond la w ye, ou ka jwenn mayo pa w la, nan jan w bezwen l lan, koulè w bezwen an, orijinal. Aprè m te fin chita avèk tout staff yo, aprè m te fin chita avèk tout staff yo nèt, nou te pale, nou di, monchè, nèg sa ki te rele Mikaben nan, misye fè, misye travay wi menn. Fò m kapab fè mayo misye a yon lòt jan, yon lòt stil. Nou fè mayo a, ou menm ki bezwen l kèlkeswa kote w ye a nan plis 55 45 98 13 14 98. Jan w ap gade l la sou konpitè a la, se konsa l ye. M ap ouvè l ba ou, bagay serye, sosyal, pwofesyonèl, jan w ap gade l la la. Kèlkeswa kote a nan peyi w ye a, ou ka jwenn li orijinal. Gad twal la. Jan w wè l ye sou mwen an la, gade pou w wè. Wè jan w wè l ye sou mwen an? Gade pou w wè jan w wè l ye sou mwen an la. E konsa l ye. Men wè l, li nan do m konsa. Se konsa mwen menm m chwazi fè l. Se konsa m ka bay omaj la, e konsa m kapab di kouraj avèk tout fanmi an. E misye, misye se te yon moun ki te konn sa k rele moun nan. Misye te moun. E poutèt sa li bay tout moun valè. Ou wè misye, se moun tout moun. Menm jan m te kapab di w mwen menm, m se moun tout moun. Mwen menm m avè w, ou menm ki konnen si w avè m, men mwen menm w avè m, mwen m avè w, mwen ba w tout kè m, ou menm ki konnen si w bon kè m, si w bon mwen kè w. Men ni, jan w ap gade a, men mayo misye a, epi konsa, epi rès bagay yo ekri nan manch la, nou pa bezwen, m pa bezwen di nou. E nou di kouraj avèk tout zanmi, fanatik misye, misye se te moun misye te ye tande, w ap wè misye avèk tout moun, moun tout moun nan. Anpil love pou nou, e pa bliye kouraj, e monchè, sa w fè yo ap toujou rete grave, e nanm ou repoze an pè man. Anpil love.